Sou kout tèt mwen m ye? Lè w granmoun, se lè w ka pran responsablite w pou kò w. Epi tou, a kiyès w ap pale konsa? Ou menm, ou ka pran responsablite w pou kò w tou? Oh, sa pa posib. Pou kiyès ou al pran bwa sa? A kiyès, a ki moun w ap pale konsa? Depi w gen malè lonje bwa sa sou mwen m fè w rann san la jodi a. Hey! Talè, ou genlè pa wè ki moun w ap bay presyon an? Se Rasèt. Mwen menm w ap bay presyon an? Wi. Kisa w ap fè? Wi, m ap fè dyab mwen an moute m la. M fè w rann san la jodi a. Hey! Ayibobo papa! Hey, bon kout. Kòmsi mwen menm w ap entimide, w ap entimide pou dyab ou a. E w konnen. M pral kòmanse fè dyab ou a vole ak kout baton la. Manti w fè. Bon, ok. Ou di manti m fè? Wi. M pral poze w yon kesyon. Ou wè si w mal reponn yo, m pral fè dyab ou a vole ak kout baton pou m fè w konnen m pi gran, m pi gran nèt. 10 plis 10. 20. Sa fè youn toujou. 11 plis 9. 20. 4 plis 6. 20. Ete, dyab ou a pa bon moun. Sa k fè l pa bon moun? 4 plis 6, 20. Konbyen l bay? E pa 20 l bay? Epi twòp pale anpil. Hen, sa k pase? Sa w pral fè? Sa w pral fè? Men ni ap iti. Sa w pral fè? Di m sa w pral fè a. Poze w. Ou ap rale mouchwa pou kiyès? Pou sè Rasèt? M ap manje w wi. Nini, antre la, desann lakay. Desann! Sa w pral fè ak mouchwa sa a? Ap pase misye la. Gade tenten mesye. M ap fè w kite frekan, m ap zonbifye w anndan kay la, w ap sezi wè sa. Eklere. Ou toujou ap vin kontwole m anndan kay la. M ap tèlman fè misye kite frekan, l toujou ap kontwole moun anndan kay la. Toujou ap kontwole moun, ou kote w te ye, ou se sesi, ou se sela. M pa renmen. Pou Jezi sa m pral fè la? Kay kouzin m nan m ta pral la, bon kounya men vòlè pran tout sa ki te sou mwen Jezi. Kisa m pral fè mon Dye, kisa m pral fè? Tout pyès enpòtan m te nan valiz la Jezi, kisa m pral fè? Wouyy. Wouyy gad on peyi mezanmi, gad on peyi ou pa ka mache avèk anyen. Bonswa madam. Oh, Liline. Kote w sot la? M pa fè anyen lakay la, epi lide m di m fè yon ti mache, epi byen ere ke m rankontre w la. Bonswa demwazèl. Silvouplè m ka mande w yon sèvis? Ki sèvis li ye la silvouplè? Yon minit wi, m t ap mande w silvouplè pou m rele yon kouzen m la. M ta pral kay kouzen m nan Serasèt la. M bezwen yon minit pou m ka rele l silvouplè. Bon demwazèl, se pa ba ou m pa ta ka ba ou l non men ou konnen jan peyi sa ye. Moun pa bay moun minit sou telefòn yo ankò. M pa konnen w, sitou m pa menm konnen w menm, se nan lari m rankontre w la, m pa kapab paske w konnen tout moun pè moun kounya nan moman sa. On bagay ki sot rive m la wi madanm. M te avèk valiz mwen la tout afè m ladan l la, vòlè sot pran l sou wout la nan men m la. Fè m ap mande minit lan pou m ka rele mesye Serasèt, silvouplè. Quoi? Men mare w, baby. E mare m wi. Ou konnen, ti peryòd konfinman sa, li bon pou nou anpil wi. Gade jan m ap ba w love jodi a. Ki bo sa? Pale kò w la. Kot love la? Sa rele love pou ou? Ebyen baby, lè de moun renmen, yo chita ansanm y ap pale, e pa love, sa pa love toujou? Oh! An pasan, ou poko di m sa w vin fè la non. Pa vin fè anyen, jis m t ap pase epi tou zòn nan tèlman cho, la tèlman gon bon van, m ap pwofite l. Antouka, byen ke w pa di m, kòmsi se rezon sa k fè w vin la, ou just ap mache, ou santi la fre. Men wi, ou panse te ka gon lòt rezon? Bon, m panse menm lè ta gon lòt rezon, men m panse se yon bèl okazyon li ye pou mwen. Pase m p ap ba w manti, gen kèk bagay kòmsi lontan sa pou n ta pale, men ou konnen, lakay la li toujou difisil pou m ta fè ti pale avè w. Menm si Quincy pa la, pase m pa konnen kilè l ap rantre, ou konprann sa m di w. Gon pwoblèm? Pa gen okenn pwoblèm cheri, men gen bagay gen lontan kòmsi k ap domine lespri m, m anvi di w. Dezole m pa ka fè anyen pou ou non cheri. Te fè sa mwen t ap ede m anpil wi. Non m p ap kapab paske moun pa bay moun minit sou telefòn yo m pa konnen w se nan lari an m rankontre w. M pa kapab non dezole. Ban m minit lan silteplè. Lè rive lakay li ak kouzen w an kanmenm. Lè w rive w ka jwenn yo, w eksplike yo efè a, m pa kapab. Rose, kòman w ye ma chérie? M anfòm wi. Sa k pase? M trè byen wi. An pasan sa w ap di a vye dam sa la? Se pandan m ta pral lakay ou a la vòlè friz mwen pi ba la wi. La w ap sòti epi vòlè kenbe w li pran li pran valiz ou? Wi tout afè m nèt tout tout pyès mwen yo nèt m pèdi. Ban m di w, m retire linèt lan pou m gade w byen. An pasan sa la sa vye dam sa la. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Jan m wè w ou mete tete w deyò tankou se Veronica, w ap fè figi w tankou 20 jen 4 avril, tankou yon moun ki grangou. M pa konn, w ap vin mande sa l ap fè vye dam sa la. Gen rezon, s on minit li te mande m. Mwen ta pral, m pa t gen l pou m pa t vle ba li paske m pa rekonèt li. Bon si m te konnen e te fanmi w li te ye. Li ta, m pa tap, m pa tap menm kanpe pale ansanm avèl. Li te bezwen kanpe pale avè w tou. Cheri, ban m di w yon bagay. Li te bezwen pale avè w tou. Sa, sa w ap fè avè l? Kòman l fè kouzin ou? Ou pa wè? Ou pa wè tankou Veronica? Ban m di w yon bagay. Sa w gen pou di? Sa w gen Sa w gen pou di? Gade figi fi a. Tankou figi, figi l fèt tankou 20 jen 4 avril. M ap ba w tou a pou w mete l wi. Gad figi gran kreyè a. Pandan sa, li sanble l ta yon bon moun vre wi. M ap kase met nan bòl li lè m jwenn li. An pou ou sa rele love. Ban m di w yon bagay, sa w t ap fè yèswa a, kòman l rele? Sa m t ap fè yèswa, li rele love. Nou pa t ap goumen. Sa s on jwèt ou t ap fè wi. Jwèt? Wi. Ebyen cheri m nan renmen gen jwèt wi. Fòk nou di kisa ki bagay. Non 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 avèk sa m te wè w t ap fè a, se pa t on jwèt li te ye. Fò n te fè jwèt tou. Sa s on jwèt li ye. Ou kòmanse nève m wi. Ou kòmanse nève m. Ou kanpe twò lwen wi, vini, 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 vini. Kote w prale la? Nou nan diskisyon, m pa nan diskisyon ansanm avè w non. M pa nan diskisyon tou non. Se sa m ap di w. Jou w kite m ale, m prale nèt. Ale, kote w prale cheri? M pa di w non, non, pa manyen m cheri, pa manyen m. Ou kòmanse nève m konplètman. Vini, vini, vin jwenn mari w, gade, vin chita. Fòk nou pale. Men, men, ou konnen kisa m gen pou m nan. Yèswa, se jwe w t ap jwe a. Kèt. Admèt! Admèt e jwe nou t ap jwe? Non cheri nou pa t ap jwe nou t ap fè love. Non baby ban m di w yon bagay. Gon yon moman m kòmanse ap tranble, m ap tranble, m ap tranble e lè sa ou menm ou cheri m fini. Cela veut dire quoi? Ban m di w, ou wè lè sa te rive a, ou pa t sipoze fache sou mwen. Sa k fè sa? Ou te sipoze rale m, ou te vle kontinye toujou, ou te sipoze mete m anba vant ou, Karès ap fèt epi sa w tande a la pou m te ba w yon dezyèm awoun. Ou mechan anpil. Kòman sa? Ou mechan anpil. Pèmèt m di w sa. Nan moman m pral vini an, se lè sa ou menm ou chwazi lage m? Men cheri, pa fòt mwen. Bagay la gentan rive nan tèt afè m cheri, li soti. Se pa fòt mwen non. Gade kòman l vin fè m ri la. Antouka, ban m di w yon bagay. Ou wè, jou w fè m sa ankò, kòm m pa gen yon dènye chans pou ou ankò. Paske cheri, m bouke. Bouke? Wè. Ebyen. Ebyen kisa? Nou pral. Nou pral kisa? Fè ti shopping sa nou te pale maten an. Antre m antre, n ap prepare nou. Non cheri, m pa bezwen, m pa bezwen shopping. M pa bezwen anyen. Ban m di w yon bagay. Ou wè, devan plezi m, ok, m asepte, m konsyan ke ou fè tout devwa w pwòp. Men sa ou fè zewo ladan l. Bon wè apati de aswè a, m pral kòmanse met devwa m pwòp pou ou tande. Non cheri, m pap dòmi menm kote avè w non. Ou mèt dòmi nan chanm nan, m ap dòmi nan salon an. Men m ap vin jwenn ou nan salon an. Sa w vin fè, m ap klo w. Bon cheri, m ap pale avè w detanzantan, w ap avanse, w ap fè bak. Bon w ap nève m. M ta swete w di m yon bon bagay wi. Chita sou maranm. M ap chita sou maranm. Pase. Ou pase w bèl wi. Ou konnen, la ou toujou konsa. Ou menm tou ou bèl, tout sa bagay sa yo. Ebyen cheri, ban m di w, fò n al jere sa, fò n al jere bagay yo. Ban m di w cheri, m asepte, ou ban m machin, ou ban m kay, nou gen pitit. Tout bèl bagay yo nou gen yo, men gen plizyè bagay ki manke. Ou wè ti tèt lòv la, fò w ban mwen li. Ou wè lè m mande w li, ou sipoze ban mwen. Ou wè kò m mande. Ban m di w yon bagay tou. De tanzantan, m wè gen ti chanjman, ti chanjman, ti chanjman. M asepte. But m kite kè m mennen m. Men, m ap ba w yon dènye chans wi. Waw! An pasan, m panse w ka konprann kèk bagay. Paske w pa timoun piti. Non, m pa timoun piti, men m pa konn de kisa w vle pale. Ah Liline machè, ou pa timoun piti. De tout fason, ou pa janm poze tèt ou kesyon, dèfwa kijan m nan lit avèk Quincy a pou ou. Ou pa konn ap poze tèt ou kesyon kòmsi ou pa ti kouzin mwen e m ap pran pou ou konsa. Ah bon, m pa kouzin ou. Mwen mete m, mwen wè m tankou kouzin ou paske w marye avèk kouzen mwen. Sa k pase? Poukisa w di m fè yon bagay ke w pa renmen? Si w te fè m yon bagay m pa renmen, m t ap just di w Liline. M panse ke premye jou m te kontre avèk Princia ou te ansanm avèk li, e m p ap ba w manti, ou te vrèman atire m. Men, gen fason Princia t ap fè, gen jès Princia t ap fè, m te oblije plis fonse sou li. Men se ou ki te toujou enterese m. Men m p ap ba w manti, malgre tou ou nan kay la, gen kèk bagay m pa ka devwale w, men m vrèman tolere w. E vin jwenn avèk pandan Princia ap ba w non avè mwen pou granmesi, M pa konn si se sa yo ki vin yon bagay ki nan tèt mwen, m pran yon bagay k ap boulvèse lespri m, m santi m vrèman tolere pou li. Men fòk ou repwomèt mwen ke w ap ban m yon lòt bagay, w ap vini avèk yon lòt dimansyon. Cheri, pou m byen di w pa gen anyen k chanje. Ou panse m gen lòt fanm? M pa gen lòt fanm. Sa k di w pa genyen? Kalte fason w ye la, cheri ban m di w yon bagay. Jan w ye la, ou pa gen lòt fi toujou? Non. Ou serye? Gade je w anba ti vant. Mwen pa gen lòt fanm. Dayè, m pa gen tan pou sa. Ou pa gen tan pou sa? Non. Epi, ou wè vrè pwoblèm nan fò w ban mwen li. Cheri, m fè tout sa k depan de mwen pou w ka met, pou m mete w sou brenzenn ou. Ou pa janm sou sa. M pa ka nan souke non cheri. M dakò pou m souse men m p ap ka nan ap pede souke pou ou. Non, non. Oh, kòmanse nève m. Antouka cheri, jan m di w lan, fini. Sa w pral di m? W ap vire tounen w ap redi m. Pita, mari w pral mete devwa w pwòp. Antoulèka, m ba w yon dènye chans. Epi, m ap tann ou nan kay la. Ou ale kite m? Wi. W ap rantre pou kò w? M ap rantre pou kò m cheri, se pou kò m mwen te vin la. Kenbe l, m al kot vwazen an. Konfinman sa fè nèg pè pran lari. Se M te sòti depi maten m grangou, al nan yon restoran la m fè yon ti manje. Ou pè wa pran maladi. Sa kòmanse bay moun pwoblèm menn. Sa radòt kowona. M tann li si l ta vini m ta fè l fè manje a. m ka fè la? Demwazèl. Bonswa. Silvouplè, fè mwen sèvis. M kite lari a pandan m ap mande w yon 15 segond pou fè yon ti pale. Men, m panse ke si e mwen ki te enterese w, kèlkeswa jès kouzin mwen te fè, li pa ta ka rive jis nan maryaj. Bon, kesyon maryaj la w ap pale a, a. Ouff! Bagay sa se yon pwoblèm li ye pou mwen, franchman. M p ap ba w manti Liline. E gon bagay manman m te konn toujou di tou, ki domine m. E ou te vrèman enterese m. Men m pa t janm gen entansyon pou m te di w anyen. Men nan moman kilti a vin ap ba w non avè m, m te konn toujou tande manman m ap di depi yo ba w non avèk yon gason ou dwe tou pran l. M pa kwè ke ou oblije swiv egzanp manman w non. Non, se pa kesyon, men vin gen yon lòt bagay k ap pase nan tèt mwen, Liline. E franchman, m regrèt m te a Kilti a. M regrèt se pa chwa w e ou menm ke m te fè. E jiskaprezan. Vo mye pa t di anyen. Wo Liline. Kite m di w ti pawòl. Ou konn sa k pase? M tèlman vle pou nou alèz, si se posib pou m retire w nan kay la lòt bò a pou Queen sa pa gen kontwòl ou ankò, m ap fè sa. Ou rele sa alèz? Sa rele alèz? Kijan w pral alèz la? Men pa bliye ke l ap ba w pwoblèm lakay la. Donk si m vle alèz avè w, m oblije, si se retire pou m retire w lakay la, m ap retire w. Ou imajine ke m maryem ansanm avè w l ap ban m non? Si l ta fin konnen ou ta menm di yon pawòl konsa, kijan l ap aji? Machè pa kontwole de fason ke l pral aji. Dayè nou gen dwa gen mil an ansanm nan kay la, la Queen sa pa janm konn sa. E si se posib m ap retire w nan kay la. Mwen se Cosmopolite. Mwen se Christy. Anchante Christy. Men, si m rele w la belle Christy sa p ap deranje w? Sa p ap deranje m ditou. Ou konn sa fè m plezi paske w kwè nan tèt ou. M di w si m rele w la belle Christy ou di sa p ap deranje w paske w konnen w bèl. Ou poko janm wè kote solèy ap kouche? Yo rele sa crépuscule du soleil, bèl ekla, ou pa santi ekla bote w parèt pi bèl ke crépuscule du soleil? Ah bon? Apa sa lèse m di. M ta pral nan restoran m manje paske m ap viv avèk sè m. Li sòti se li ki pou fè manje mwen li pa la. Epi ide m di m fè yon ti chita toujou. Ta sanble. Se mwen w t ap tann. Fò m te kwaze w. E sa n ka fè, èske ou ka tou akonpanye m nou manje ansanm pou n pale ou dimwens se rewè yon lòt fwa? Bon! Pa gen pwoblèm. N ap ansanm jodi a. Nou ka fè echanj. Ah, ban m mete, ban m mete. E bon, pa gen pwoblèm, m ap ba ou nimewo mwen, epi w ap ka rele m, ou ka rele m tout lè w vle. Ok, ban m nimewo w. Ou pa gen madanm? Sa m te panse a se sa wi, pa vre? Ou pa janm pa nan sa w te panse, ou pa menm poze kesyon menm mwen nik vin jwenn moun la. Ki kesyon m pral poze? Ou mwen te ka. Zye m ban m tout bagay. Kisa zye w ba w la? Ah bon. N ap fè womans kounya kay la twò piti pou nou, nou pran lari. Ou pa menm konn sa k ap pase a menm. Sa k ap pase? Cheri, Liline lakay la, Liline prèske tiye tèt li tèlman l ap panse. Se vin jwenn mwen vin jwenn Liline chita la, pou kont li l ap pale tankou moun fou. Se pase m ap pase m pral kay yon patnè m ki pi ba la epi m tou fon ti chita m ap pale a Liline pou m konn sa k nan may li. Temwanyaj vivan. Sa manzè ap di m la? Sa m ap di w la, ou pral konnen sa m ap di w la cheri. Kòman sa? W a pral konnen. Enben, si l pran pwazon l tiye tèt li nan kay la la, e sou kont nou wi. Djike, afè lou a m nan monte m non. M ka fè w 17 koulè lakansyèl wi. Men te m poze w yon kesyon. Kòmsi Liline e timoun lakay nou li ye si m ap pase la m jwenn li m pa ka chita pale ansanm avèk li? Ou wè sa w ap fè yo la se mwen ki pou ta fè l. Se Liline se fanmi m li ye. M pa kwè se fanmi w li ye non. Ou menm wè chita tankou s on ti sent, pa vre? Kòmsi, fè kòmsi de rien n'était. Sa w vle m di la? W pale a mari w sa m pral di w? Non mari w monchè. Si l te mari m se mwen ki t ap chita nan plas ou ye la. serye baz mwen. Monchè, yon pwoblèm m gen la, m ap esplike w, m pa konn si sa ap deranje w non men. Ki pwoblèm li ye la baz mwen? Sè ke tout kòb mwen genyen ap pase nan yon sèl bagay. Ki bagay li ye la patnè pa m? Kòm mwen jwenn ou sou wout mwen, m oblije vini pou m mande w yon ti konsèy. Bon, Ou pa di m non, ou pa gen madanm? Non, m ap viv avèk yon sè m. E m panse ou ka mete nimewo w epi. Ou si? Ou pa gen madanm? Pa wè poukisa m oblije ba w manti. Non men, se toujou konsa, nou pa janm gen madanm. M panse si se desten pou nou ansanm, menm ke m ta di w m gen madanm, n ap toujou ansanm. M pa oblije ba w manti. Men fò m konn verite a. Se verite a m ba ou la a. M ap viv nan lasolitid. Kòm nou poko fè echanj marye, nou ka ale. Salut freo. Sè m. Nan lari a ou ta renmen fè l? Kote m chita, jan m chita la, ou wè si m poko marye? Men ou je chèch anpil wi Liline. Sa fè figi tifi a. Kounye a la mwen ta gen kesyon pou m poze w pou m ta mande w kote w soti. Silans. Li pale avè m, l ap pale avè m. Pale. Bon kote w soti w ateri nan fanmi menm? Kòman ki Mwen pa gate ras menm jan avè w non. Ou oze ou di sa ke ou pa gate ras menm jan avè m? Exactement. Pandan ke m vin jwenn ou ansanm avèk mari m. Ou vin jwenn mwen pou kisa? A je chèch. Gade, gade eta m. Rale telefòn ou filme sa w vin wè a. Se sa pou fè wi. Te fè m depase. Sèl mwen ki konnen sa m ta fè. Mwen m ap kontre ansanm avè nou lakay ou. Ti pa bon. Mwen sèl mwen ki konnen sa k nan kè m. Mwen menm Princia. Sa m pa di anyen, m sere pawòl mwen nan kè m. Mèt wè manzè ap fè tout bagay sa yo mwen m pa ta vle w pran nan presyon manzè. Antouka, aswè a la, pa gen dòmi dèyè do. Atè w ap kwè. Ah zafè Liline kite mele m a manzè. Dayè wè mwen m a manzè e dozado n ye deja poutèt ou menm. M pa ta renmen sa non. Daprè ou menm, si l pa ta dòmi avè m ou pa panse l t ap pi bon? Li t ap pi bon? Wi! Kòman sa? M t ap jwenn plis posiblite pou m rive jwenn ou nan chanm ou. Gade mesye, al swiv madanm ou tande. Se ou regrèt enfiniman wi menn, e pa manzè menn. Manzè te byen bèl ti sexy menn. M pa konn poukisa e nan Kritya m te wè menn. Tèlman manzè t ap pede gade m yon fason menn, manzè ap pede atire m menn. Franchman m regrèt e pa Liline m te renmen wi. Men fò m a Liline kanmenm nan kay la. E bagay sa domine m anpil. Eben, ki, ou pa di m anyen non menn, ou just di m ou gon bagay. Ki pwoblèm ou gen pou m pale avè w menn? Mwen pa dwat avè w. Ase m la pou m ede tout ti jèn parèy mwen menn depi m kapab. Monchè men kisa l ye? Se ka manbo m ap mande mache pou m ka jwenn fanm kòmsi vide sou mwen brrr. Chak fanm yo wè m se kouri yo kouri. Depi maten m ap tann ou sista. Ou kite m nan kay grangou konnen yo pou fè manje pou mwen. Se nan restoran m ta pral manje la wi. Ebyen se nan restoran ou genyen menm pou manje freo. Plen fi pasi pala. Toto ak ti Jano ak ti. Sak pase menm? Ki egzanp? Kote egzanp lan ye? Sista, sista, sak pase konsa? Kote egzanp lan ye? An kote l? Manmi mouri kite nou nan kay lan ansanm. Imajine w byen, si se mwen ki t ap pede antre avèk yon nèg jodi, yon nèg demen, èske w t ap santi w alèz? Sè m, tande, tande, sa w ap di konsa? Ou wè l bon tou, mwen antanke frè w, si m te gen yon mennaj, moun nan kite m, m pa moun nan ankò, m pa ka pale avèk yon lòt moun? Si m te gen youn yè, m pa avè l ankò, jodi a m ka gen yon lòt. Sa w ap di la sista, men ret konsa. Men chak jou, jodi a mwen avè l, konn e ti dam sa, sa l ye menm? Kote l? Sa l ye pou ou? On zanmi m kwaze sou wout mwen. Avè l ou ta pral manje nan restoran? Men poukwa pa? Depi maten w lage m grangou wi. Si manmi m te la l pa t gentan fè manje pou mwen? W ap peye bon plen fi, fè yo vin bagay mwen m pa nan, wa, tout, wa. Kounya, kounya fò w dakò ke m fò m fè bidjè tou pou m gen madanm ap viv nan kay avè m, E sa w bezwen? Kite m nan kay lan? Sa w ap di la sista, w pap janm kite w nan kay la, w ap vin jwenn mwen pandan m kay madanm mwen antanke ti sè m, jiskaske w gen mari. Ou fenk kare wè kote m pès. Ou fenk kare wè kote m pès. Ou wè toutotan m egziste, ou pap janm gon fi la. Ale, ale, m ap vini, m ap vini. Ale kòmanse prepare M pa prale kite w non. M pa prale kite w. Ah sista. Sè sa m pa prale kite w. Jan m wè w la, m wè w son moun poze, trè cool. Epi, ou gen sè nan fanmi an? E sè, e, e, e. Pa enkyete w, m ap jere sa. Ou konprann de. Sòlò trè mal edike. Trè mal edike. Silvouplè, silvouplè, ban m jere sa ansanm avè l. Ban m jere sa ansanm avè l. Ou konnen se sèl mwen l genyen kòm frè e l ap fè ti jalouzi. Sista, vin ba l. Oubyen kèk byen, vin ba l, sista. E ou k ap ret avè l? Vin ba l, sista. An, pou byen yo n avè l? Sista, vin ba l. Kote m pès, tande. Vin ba l. E ou k ap ret avè l? Hey! Ann ale. Sista, talè m ap vini. Ban m, Non, m p ap kite w, m p ap kite w, m p ap kite w. Ok, ban m yon segonn. Tann mwen, tann mwen, ban m yon segonn. Tann mwen, tann mwen. Fon ti tann mwen. Pa gen pwoblèm, m pral ansanm avè w. Ou konnen m toujou obeyi w, paske ou respekte m. Mwen m toutan m la, m pa ka tann okenn fi anndan kay la mwen menm. Toutan m la. Fè rapid wi, talè m ap vin pran w nan kòlèt devan l lan la oubyen m bat fanm ou an wi. Bon, m panse, m pa wè kòman m ta desann mwen pou m eskize l. Pa gen pwoblèm. Paske ou konnen fanmi toujou jalou. Men m panse nou fè echanj kòdone. M ap rele w pou nou wè rapid rapid pou nou ka chita pale. M pa wè kòman m pral fin pase rès aprèmidi an la san ou paske m te tèlman santi w travèse. Ou vle m vin lakay ou? Waw, pawòl sa fè kè m bat fò wi, se pa nenpòt tanbou non nan rara. Men banm jere, fò m jere sista m avan. Ah, ki koreksyon sa? E avè l ou pral rete? Pa gen pwoblèm, jan m di w lan, ou konnen li sou lè nè nan moman. M pa konnen, m ap vin lakay ou, m pa konnen, w ap aranje sò la, m pa konnen, w ap met prensip sou sò la, m ap vin lakay ou mwen menm. Mwen menm tann m ap tann li mwen menm. Tann m ap tann li. Depi l antre anndan kay la, m fout li deyò. Mwen masò la l ap. Mwen menm depi w wè m renmen yon nèg cheri, m prè pou m met men m nan dife pou li. M se gran frè l. Imedyatman si ou ta vin madanm mwen w ap grand sè l. Nou pral degaje w pou antann ou ansanm avè l. Nou pral antann ou avè l pou nou jere m. Di madanm mwen avèk sè m pral jere m. L ap vle kanmenm. Ou konnen li pa vle m pran nenpòt moun. Paske ou konnen se mwen k ap pran swen l. Donk, jan n pale a. Waw. M ka ale? M ap rele w. M ap rele w. Dakò. Bye. Men yon ti bizou. M ap tann apèl ou. Dakò. M konte sou ou. M ap rele w. Ah, ki bèl ti sè tèt cho la. Ki pwoblèm sa m gen avè w? Yon ale sista. Pwoblèm sa, wè mwen, wè mwen, wè mwen, wè mwen frero. Wè mwen menm, wè kèlkeswa fi w ap met anndan kay sa, sou fyèl mwen pou yo pase. Ale, pa fò m gen madanm? Pa fò m gon fi pou gen madanm? Pou vin pran swen mwen an? W ap gon fi, w ap gon fi, men lè fin tou fò fanm nan sou nan sans mwen renmen. E sou fyèl mwen ap pase. Ebyen, e ou pral fè chwa pou mwen sista? M pa konnen non, imajine w frero. Si se mwen menm ki t ap pede antre a on nèg, antre a on nèg chak jou. Jan w jalou. Depi sou figi w, jan w jalou. Tout myèl sansib pou siwo l, m p ap aksepte nenpòt nèg vin tou. Wi, e de menm tou, m sansib pou siwo mwen menm. Ou konnen gason m ye, m gen plis kontwòl pase w sè m konprann. Mwen menm tankou ti sa m sot wè la, mwen menm sou fyèl mwen pou l pase. Non, pa trete l konsa sista. Sou fyèl mwen pou l pase. Ou konn frè w gen gou, si m frekante on fanm. Fòk li nan sans mwen. Lè fini tou, manman m te mouri, li pa t kite egzanp sa pou nou. Manman m pa t kite egzanp sa pou nou. Ok, l ap nan sans ou sista. Ann al fè manje a pou mwen. M grangou. Mwen, nan restoran m ap manje, nan restoran pou fin manje mwen menm. M pa fè manje. Ou konnen m pa renmen manje nan lari. Jodi a la, kèlkeswa moun mwen jwenn k ap pale sou m ap mande l. Paske, tout sa w fè nan yon peyi l pa bon. Aprè mwen te mwen anmrey, pa gon moun ki reponn mwen. E menm kanpe la, depa depi maten m kanpe la, pa gon moun, menm depi, menm Si w mande m kanpe la, bon mwen menm, mèt di m ti visye, ban m tout non m ap mande, m ap, oh! Eeeee! Mwen, m ap fout sou tèt mwen wi, m ap tout, bon m mouri! M mouri tande, moun lè m mande yo ki pa ban mwen an, m mouri! Se enbesil m grangou tè m mouri! M mouri! Bon m, kijan m ta mouri la? Kijan m ta mouri la? M ta mouri, m ap tout jan m mouri! M pa anvi mouri non. M pa anvi mouri non. Lè m la m wè kò vi m ap fè bon pou jan lavi bèl pou m ap vin touye tèt mwen la. Oh oh. M ap mande lòt moun, m mande yon moun yo a, m ap mande lòt moun. Bon oh. M di w si w mande, m mande anwo pa mwen. M ap mande anba, m mande, m ap mande nan mitan. E mande m ap oh. Misye malere mwen konn fini. Mwen m ap mande. Oh oh. Oh oh! Misye vin kote m. Zanmi! Ban m limit mwen. Ban m limit mwen. Ou fè yo akize nèg la. Ou fè yo akize nèg la. Aprè m ap pale a tonton Djelere, li di m se Rasèt ki vyole Liline. Mwen m konnen se ou, m pa janm di l se ou. Men, pwochèn fwa mwen wè w sou chimen ankò mwen, e pa kout wòch m ap rele anmwey pou ou. Ou wè tout pale w ap pale, wè m pa janm di w anyen. Sa w pral di m? Bon m gen rezon m. Kounye a m ap, ey, tande sa m pral di w la. Tande sa m pral di w la. W ap bat mwen pou m tande w. W ap mete men nan kòlèt mwen m tande w. Tande sa m pral di w la. Kanpe la. Kanpe la. Tande sa m pral di w la. Kanpe la. Ban m di w bagay. Lòtrejou, lòtrejou konn sa w fè? Kouman w fè devye m sou sa m ta pral fè a? Sa m te fè pou ou? M ap pale avèk mennaj mwen li ye. Fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou, bagay sou. Men fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou. Ou pa gen dwa, ou pa gen dwa m ap pale avèk mennaj mwen, ou pran yon ekip galèt ou fè, si m pa blese. Ou pa t ap kouri, ou pa t ap kouri, ou pa t ap kouri. Mache m t ap mache. Ou pa t ap kouri, lè e mennaj ou pa t ap kouri. Mache m t ap mache. Men m konn sa w fè. Tonton Djelere di se Rasèt ki vyole Liline. Poutan yo konnen se ou ki vyole l. Kiyès ki vyole Liline? Mwen menm ki vyole l, mwen menm. Se yon vyolè m ye m vyole l. Mwen menm. Silans! Silans! M ap pale. Ou wè jodi a la? M fè tout san m moute. Ou wè jodi a la? W ap touye m. Ou pral pase yon move moman. W ap touye m jodi a? Touye, touye. Silans, fèmen bouch ou. Ou pral pase yon move moman. Lè w wè moun ap pale avèk fanm yo, moun pa fè, moun pa ouvri bouch yo nan bagay sa. Ou tande sa m di w la? M ap ede w. Pa ki mwayen ou ka ede m baz? Monchè, m ap eksplike w sa pou w fè. Bondye te voye m la, Letènèl. Mèsi. Men sa m ap di w. Tande m byen. M ap tande w baz. Pran san w, pran tan w pou tande m sa m ap di w la. Yeah, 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 yeah. Sa m ap di w la vrèman enpòtan paske ti jèn parèy mwen ye menn. Yeah. M pa ka kite w ap pase mizè sa yo menn. Oh yeah. Ok gason m. W ap achte yon bagay yo vann, m pa konn kòman l rele, men li fè cheve w wouj tankou lò. Ok. Oubyen yo mete yon bagay ki pou li fè cheve w blanch. Yeah. Youn nan sa yo degaje w mete l nan tèt ou, epi baton. Baz, wè si m pa gen kòb sou mwen, m t ap peye w baz. M t ap ba w kòb baz. M pa bezwen kòb. Si w vle pran nimewo telefòn mwen an, pran l bay. Ou pa ka lage m. A se pou lage m ka lage w. Ou pa kapab lage m. A se pou lage m ka lage w. Mwen, ou pa ka lage m. Wè la pa gen wòch la. Pa gen wòch? Pa gen wòch. Non m pa gen. Lage m pou wè. Lage m pou wè. Ou pa ka lage m. Ou vle m lage w? Ou pa ka lage m. Lage m.